Salut entènèt, nou kontan pou nou rejwenn ou jodi a, kòm nou te anonse l. Dezyèm videyo nou, li pral pale sou fòm, fason ke ou ka aplike pou èd ijans gouvènman Brezil la bay la. E avan ke menm nou kòmanse, nou pataje sa nou genyen yo avèk ou, nou gon sèvis ke n ap mande w pou fè pou nou. Se pataje videyo sa a nan 5 gwoup pou pi piti, nan 5 gwoup pou pi piti, e envite yon zanmi w al gade videyo a sou chanèl YouTube nou. Pataje videyo a avè yo, envite yo al gade videyo a sou chanèl YouTube nou. E pandan ke w ap gad videyo sa, ou gon ti travay ou pral fè pou mwen ankò. Wè ti klòch ki anba videyo a? Depoze dwèt ou sou li. Sa p ap enpeche w gade videyo a nòmal. W ap gade videyo a jan ke ou te kòmanse gade l la. Pa gen anyen k ap chanje. Nou te anonse videyo a, li pral pale sou èd ijans gouvènman Brezil la bay la pandan peryòd kowonaviris. S on èd ki dire pandan 3 mwa. Premyèman, kondisyon pou aplike pou èd sa a, li pa twò difisil. Se sèlman moute sou Play Store, telechaje aplikasyon an. Aplikasyon sa a, li rele Auxílio Emergencial. Auxílio Emergencial. Ki vle di an bon kreyòl, èd ijans. Èd sa prezidan bay li pandan 6 mwa, pandan 3 mwa. Pandan 3 mwa sa, w ap resevwa èd sa, 600 reais chak mwa. Èd sa, w ap resevwa li, premyèman, w ap resevwa 600 reais, dezyèmman, w ap resevwa 600 reais, e twazyèmman, w ap resevwa 600 reais, jiskaske li fini. Donk, gen kondisyon pou resevwa èd sa. Premyè kondisyon an, fòk ou pa yon moun ki ap travay. Si w gen yon kontra k siyen avèk yon moun, kontra a, se yon kontra definitif ke l ye, ou p ap resevwa kòb la. Dezyèm bagay, si ke ou gen pi piti ke 18 an, ou p ap resevwa kòb la. Twazyèm bagay, ou sipoze se yon moun ki pa apozenta. Gon bagay ki rele aposentadoria Brezil, si w apozenta ou p ap resevwa kòb sa. Donk se ansanm de kondisyon sa yo pou ke ou resevwa kòb la. Gen moun ki di, ki poze m kesyon yo di ke si pa egzanp yo gon kontra men kontra se pa yon kontra ki pèmanan oubyen se yon kontra ki tanporè. Wi w ap ka resevwa kòb la. Kontra tanporè lan, w ap ka resevwa kòb la. Men si pa egzanp ou gon kontra ki defini, yon kontra pa egzanp, w ap fè yon bon valè tan ap travay a moun nan, se lè w vle ale oubyen kite travay sa a, ou prale ou p ap ka resevwa lajan sa a. Donk se sa, oubyen dezyèm bagay, si w gon èd w ap resevwa nan men gouvènman an, ou p ap ka jwenn kòb sa a. Kòb sa a bay pou sèlman moun ki pa nan travay. Donk, li enpòtan pou ke ou ede yon moun gade videyo a, epi pou konprann sa k di yo. E pa egzanp, si w ta gen plis difikilte, ou kapab ede nou, pou nou kapab ede w pataje e difikilte ansanm, nou chache konprann li, n ap ede w. E pa egzanp, si w ta gen difikilte pou planifye vwayaj ou, nou konnen nan jou k pral vini yo, e tout èpòt yo pral ouvè, gen anpil èpòt ki pral ouvè, alò nou la, nou disponib. Kontakte nou sou imèl nou, ou ka antre sou Facebook, ou ekri non nou, fè nou demand, ou kòmante anba e videyo yo, ou kite nimewo w, n ap ede w kèlkeswa jan sa ye. Donk nou la pou nou ede w pou konn dwa w e kòman ou planifye vwayaj ou, tout sa ki anndan, ki anndan, ki gen anndan vwayaj, nan ki lè, nan ki moman, nan ki peryòd ou k ap vwayaje, k ap plis ekonomi pou ou. Donk yon lòt bagay, se dwa ke ou genyen nan lè w fini achte biyè davyon, pafwa avyon an ale oubyen ou parèt nan èpòt la, avyon an poko vini. Donk, tout sa yo, nou gen yon videyo ki pral baze sou yo. Donk, enpòtan se pataje videyo yo avèk zanmi w nan gwoup WhatsApp, Facebook, kèlkeswa kote a, pataje videyo yo. L ap ede zanmi w jwenn yon bon valè konesans. Paske gen anpil moun k ap viv, yo pa konnen kòman sa ye. Yo pa konnen ki dwa yo, ki kòman bagay yo ye nan Brezil, kòman y ap evolye. Donk, ede nou, ede nou pataje videyo. Donk, se enpòtan. Donk, pwochen videyo nou, li pral baze sou kòman ou planifye vwayaj. Dakò? Donk, se t on plezi. Pa bliye, sèvis ke mwen mande w yo, fè yo. Donk, an retou, ou kapab jwenn yon bagay. Mèsi.